Fanatik mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere ke Guestly Piano Guitar rive lakay ou, ou menm ki abòne ansanm avèk chanèl mwen an, mwen di nou gwo mèsi. Jounen jodi a, m ap montre nou kòman pou nou jwe yon ti chante mwen te gentan montre nou. Nou pral jwe l nan gram de do majè. Nan gram de do majè, nou vini nou plake men nou la. Sa vle di ke, wè, m kwè n ap wè l byen sa m ap fè a. Sa vle di ke nan gram de do majè a, n ap kòmanse chante chante a nòmal. Ok. Sa vle di ke se semèn fèt sen li ye. Yon ti chante konbe mwen dwe, m pral montre kòman nou pou nou jwe li an konpa. M pral montre li kòman pou nou jwe li an solo. Si pa egzanp moun nan ap jwe adorasyon nòmal, moun nan ap jwe legliz lan, l ap jwe l an konpa, pou nou kapab jwe l nòmal san okenn pwoblèm. Nou pral nan do majè. Apre nou pral retounen yon lòt videyo ankò, nou pral montre kòman pou jwe l nan gram re a, men jounen jodi a se gram do majè a n ap avanse ansanm avèk ou, n ap pale, epi pou nou kapab konprann sa m ap fè a. Nou nan do la. Gram do majè a, nou jwenn se, nou jwenn do, mi, sòl, do, mi, sòl. Epi nou konpoze do majè a. Men melodi a fè konsa, melodi chan an. E ann ale nan rit melodi anvan. Wè, menm ke m wè nou wè m fè yon ti pèdi, men sa pa yon pwoblèm. Sa vle di ke se nan melodi an. Wè, sa vle di ke si w ap jwe mizik lan konsa, moun nan k ap tande w la, l ap gentan konn ki chante w ap chante nòmal san okenn pwoblèm. Paske gen anpil chante ki jwe nan gram do majè a, se sa k fè li bon lè n ap leve chante yo pou nou fè melodi yo. Konnya la, si pa egzanp w ap fè sa. Wè. Wè. Fa. Sòl. Wè. Wè. Konnya la m pral jwe li an plen, m pral jwe l an akonpayman pou wè, konnya la wè. Nou fè do majè, wè. Lè Jezi mouri sou kalvè, kalvè, epi nou tonbe sou fa. Lè Kris, epi apre sa, lè Kris, epi nou tonbe sou sòl la. E se te pou mwen, e mwen deyè, e la, la. Ou wè? Sa vle di ke si pa egzanp nou wè, lè nou pèdi, e menm jan tou lè n ap fè li, si pa egzanp nou wè nou pèdi, se yon mal nou fè tèt nou. Kalvè, la, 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 la. Ou wè? Sa vle di ke nou kòmanse la, wè. Re, la, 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 la. Se te pou mwen, mwen dwe, konbyen mwen dwe, lanmou san fen. Sa vle di ke se, li trè senp. Chante a trè senp. Depi w vini nan gram, se paske sa k fè m pa jwe l nan lòt pozisyon, lè m retounen, m pral montre nou kòman si pa egzanp moun nan detone, nou ka jwenn, nou ka dyeze nòt la. Se menm sa nou k ap fè la, se paske se do. M p ap pale de lòt nòt avè w, se do. M ka rive m dyeze l la, men sa vle di ke se do m ap pale, se gram do a. Sa vle di ke se gram do majè a, m ap montre nou. Sa vle di ke si pa egzanp moun nan ap chante tou, epi w vini la nòmal, apre sa m pral montre nou kòman pou nou jwe li nan lòt pozisyon lè m retounen ankò nan gram re majè a, m pral antre ansanm avèk nou. Men jounen jodi a, se nan do, se nan do majè a, e sa k fè m p ap atake lòt pozisyon. Wè. La, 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 la. sa vle di ke ou gentan wè, ah non, li pa nan gam nan non. Sa vle di ke se m fè m pèdi pou m demontre w. Sa vle di ke lè w pèdi se yon mal ou fè tèt ou. Enben, si w pa ladan, ou pral chèche l ankò. Sa vle di ke w ap tounen nan do majè ankò, ou konprann? Sa vle di ke kote nou kòmanse chante a, se la pou nou fini l. Si nou kòmanse l an do, nou dwe fini l an do. Si nou te kòmanse l an fa, nou dwe fini l an fa. Si nou te kòmanse l an sòl, nou dwe fini l an sòl. Ou wè? Kounya la, sa m pral fè la, m pral dyeze nòt la. M pral dyeze l pou m wè. Sa m t ap fè anba a, se menm li menm m ap fè nan do dyèz la, wè. Sa vle di ke do, epi w dyeze l. Epi w moute nan bouton nwa sa yo la. Ou wè? Pou dyeze nòt la, pou dyeze nòt la, ou fè sa, ou vini nan de bouton nwa sa, epi ou vini nan, ou pran do dyèz, epi ou pran fa majè, epi ou pran sòl dyèz. Ou wè? Epi kounye a ou fè do dyèz. Epi kounye a la ankò, dèske se 3 nòt ou bezwen. Ou wè? Kounye a la ou vini nan sòl dyèz ankò, epi ou pran do, epi ou pran re dyèz, epi ou fòme do dyèz la, ou wè. Pou ou pran fa dyèz, anben se menm bagay, ou wè. Kounye a la, ou vini la, ou pran sòl dyèz, fa dyèz, sòl dyèz, do dyèz. Kounye a ou dyeze l la. Ou wè sa m fè la? Sa vle di ke mwen pran nòt la konsa. Do dyèz, fa dyèz, sòl dyèz. Sa vle di ke se i nòmal. Èske nou la? Kounye a la ankò, sa m pral fè la? M pwale jwe chante a, m te leve pou m moutre nou kòman m ap fè nòt yo. Si ou bezwen fè do dyèz lan, enben si w vini la, ou pran do dyèz, fa, sòl dyèz, epi w fòme do a. Ou wè? Epi w pran do dyèz, fa, ba m fè l konsa pou nou ka wè. Ou wè? Ou wè kòman m fè li? Kounye a la ou pran dwèt sa, ou fè sa. Do dyèz, fa, sòl dyèz, epi m fè do dyèz. Kounye a pou m fè fa dyèz la ankò, m vini m pran fa dyèz, la dyèz, epi re dyèz. Ou wè, m fòme dyèz la la. Si m ap jwe nan nòt dyèz yo nèt, m pa bezwen al desann nan do majè ankò, paske se dyèz sèlman m ap jwe. Ok, m pral kòmanse l pou nou wè. M te leve kamera pou nou te wè nòt yo m t ap fè pou nou an. Ok. Kounye a la, m pral nan do dyèz la. Lè Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen li menm. Erè mwen dwe, konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe. Ou wè, se menm bagay la m sot fè la. Se menm bagay la m fè la. Se menm sa w wè m t ap fè anba, se menm li menm m fè anlè a. Ou wè? Lè Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen. Konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe. Sa vle di ke se konsa l jwe. Ou konprann? Se konsa nòt la jwe nòmal. Epi, kounye a la, nou pral jwe l an konpa. Nou pral jwe li an konpa. Bon, e donk, m p ap mont, wi. Mwen, m pa vle pou videyo a pou l twò long, men m ap jwe li an konpa pou nou kapab wè nòmal. M ap jwe l an konpa. Lè Jezi mouri sou Kalvè, li gon rit konsa. Ann ale wè. Lè Jezi mouri sou Kalvè.